Kenny Haiti, ou sou platfòm Haitian Media en Diaspora. Kenny, jodi a la nou wè prezans ou nan lakou Nassau Bahamas. A, e lakay mwen. Ok, lakay ou. Yeah. Kenny, ou konnen ou gen yon albòm ki fenk soti kote ou gen yon mizik, youn nan mizik k ap fè anpil pale anpil de li nan kominote a ki se Kle Kou a. Ki feedback ou jwenn de albòm sa? Bon, se yon bagay mwen ki klè sou entènèt la, so tout moun ka wè ke albòm sa, se youn nan albòm m ka di ki top nan biznis la aktyèlman, so tout bagay ap byen frape monchè. Kenny, ou fè anpil toune Ayiti, jodi a la se kou pa Nassau Bahamas. E ki next pwojè ou? Bon, nou poko gen next pwojè non, nou an toune toujou avèk albòm nan. E kite yon dènye mo pou tout fanatik ki pral vin swiv Kenny Haiti aswè a. N ap tann tout moun aswè a, se pral yon bèl fèt. Kapou!